fè 1 an, ou wè m pa menm fè 1 an. M pa menm fè 1 an. M di, ah, nenpòt jan fò m vini avan desanm nan fini. Hein? Ok. Antouka. Gade Sonson mete Sonson, Sonson grandi. Yes. Papi, papi, e bò kote w ye m pran wotè sa, ou pa wè longè bwa pye w? Chay! Jan w wè grandi a, konsa l grandi nan vakabon. E kote w pran? What? Kote w pran wi? Sonson nan vakabon, pa vre? Yes. Antouka, m di w m gen bagay pou m di w. Papa, m gon bagay pou m di w tande. M gon bagay pou m di w. M gon bagay pou m di w. Sonson, ou mèt bay, ou mèt bay. M pa gen anyen pou m di papa w. E pa anyen m pral di. Ou konnen w pa legal, ou konnen w pa legal manman. W ap fè sa. Ok. Non, non, m gon bagay pou m di w tonton. No problem. M gon bagay pou m di w. De moun sa w wè la ki di w gon bagay pou yo di w la, m gen plis pou m di w toujou tonton. What? Manman, ban m di w yon bagay. Ey manman ou konn ti mamoun te konn bagay ou menm avèk vwazen an, si wap fè yon bagay fèl rapid wi, ok. Waw hehehe ti mamoun pran malèt ou sòti.